Anvan n pale, moun pa kriye pou moun ankò. Anvan n pale, depi w pèdi yon moun, se al chèche yon lòt moun. Si se pou sa mwen menm, m fèk ap kriye paske imajine w, ou pèdi yon moun konsa, ou pap kriye? Se pa vre? Yo, ou pèdi yon moun konsa, ou pap kriye? Ki kè w genyen? Kiyès ou ye? Ebyen, w pa imen. Mwen menm m fèk ap kriye, cheri. Ou wè e jan de moun sa yo m pèdi. Paske mwen menm se nèg ki renmen bèl fanm, m pap ban nou manti. Depi m tande se jan de moun sa yo m pèdi cheri, m fèk nan kriye. Se pa vre cheri? Yeah. Depi w wè se jan de moun, yo, imajine w gon moun konsa nan men w, ou pèdi l, ou pap kriye? M pap ban nou manti, mwen, m renmen kriye, se yon ti kriye m ye menm. Mwen gen moun k ap di m, yo ap, yo, gen moun ou pèdi fò w kriye pou li frè. Imajine w pèdi yon fanm konsa, ou pap kriye pou li. Hein, yon bèl fanm konsa ou pèdi l, ou pap kriye pou li. Se pou sa mwen menm, m fèk ap kriye. Nou mèt di m se yon ti pantan, m pa t espere, m sesi, m sela, men mwen menm, m konnen ke m fèk nan kriye. Yon bèl fanm konsa brize kè m, m pral chèche yon lòt pi bèl ankò pou m redamou pi rèd. Se pa vre cheri? Alèz. Se konsa m ye mwen menm. Ah fò w tande nèg pa kriye pou fanm nan, sa m pa ladan l cheri. Nou fèk ap pran kou, nou fèk ap damou, nou fèk ap gen moun nan men nou. Se pa vre cheri? Alèz.